Ankò yon fwa, mwen beni pou m kapab nan plas sa a. Nou retounen avèk dezyèm pati videyo a ki te deja lanse deja. Donk, premye pati a, li te baze sou Labib. Donk, nou pral fè swivi a avèk Labib. Nou pral pale sou parler en d'autres langues selon la Bible. Donk, se yon sijè ki ekstrèmeman enpòtan. E se yon bagay k ap fè anpil dega andedan legliz yo. Donk, gen anpil etidyan de la lang, gen anpil moun ki reyèlman al lekòl pou sa. Donk, ki pa ta sipoze konsa paske se yon bagay biblik li ye. Donk, nou pral antre nan detay yo touswit. Ou menm ki potko gade premye pati a, donk pou ka konprann sa nou pral pale la a, donk li t ap bon pou fè yon retounen pou kapab gad premye pati a e pou kapab pran dezyèm pati a an chaj. Bondye beni nou. Jan nou te di l deja, mèsi a ou menm ki pral pataje videyo a e ki pral fè swivi, paske detay sa yo nou pral pale la ekstrèmeman enpòtan. Byeneme, nou te gentan fè definisyon an oubyen nou te gentan bay definisyon an dabò nan premye pati an. Donk, kounye la a, nou pral antre touswit nan Labib. Nou pral pataje sèlman 3 vèsè pou kapab eksplike an detay, donk, kisa nan yon lòt nivo pale an lang nan li ye li menm. Paske nou pa vin fè pale anpil, men n ap rete dirèkteman dan Labib. Chè byeneme, an nou antre nan 1 Korentyen chapitre 13, vèsè 1 a 2. E answit, nou va li 1 Korentyen chapitre 14, le vèsè 33. Gloire à Jésus. An nou li pou nou wè kisa l di nan ekran. 1 Korentyen chapitre 13, vèsè 1 et 2. Quand je parlerai les langues des hommes et des anges, si je n'ai pas la charité, je suis un airain qui résonne ou une cymbale qui retentit. Verset 2. Et quand j'aurai le don de prophétie, la science de tous les mystères et toute la connaissance, quand j'aurai même toute la foi jusqu'à transporter des montagnes, si je n'ai pas la charité, je ne suis rien. Donk, si m t ap tradui sa an kreyòl, paske m santi franse a gen twòp bagay ladan l, paske mwen menm ayisyen m ye reyèlman. Donk, kreyòl la li pi klè. Èske w konprann sa m di? Donk, li di, menm si m ta konn pale tout kalite lang moun pale ansanm ak zanj, si m pa gen renmen nan kè m, bèl pawòl mwen yo pa pi plis pase yon tanbou k ap fè bwi, pase yon klòch k ap sonnen. Tande wi, moun k ap pale an lang yo. Donk, e pa di m di lang nan pa bon, men Labib k ap pale la, donk fòk gen renmen nan kè. E pa tripotay. Alò, bon m fin li avan m pale. Reyèlman, menm si mwen ta gen don pou m fè konnen mesaj ki soti nan Bondye, tande wi, menm si mwen ta gen tout kalte konesans, menm si mwen ta konprann tout ti sekrè ki kache, menm si mwen ta gen konfyans anpil nan Bondye pou m fè mòn yo chanje plas, si m pa gen renmen nan kè m, donk m pa vo anyen oubyen mwen pa anyen. Donk, imajine yon moun k ap pale an lang, k ap bay mesaj, epi k ap kase pawòl met sou tèt moun, k ap kase bagay, ou konprann, k ap mare zen, donk melanje zen, Ou konprann sa m di w la? Sa, depi gon bagay ki tonbe, se li ki premye moun ki pou lage l nan WhatsApp la, nan gwoup chat la. Sa vle di, imajine w tonbe anba yon moun konsa k ap ba w lang. E jan m t ap di nan premye videyo a, nèg yo al lekòl, e nèg yo resite lang nan byen. Ou konprann? Donk si w ap swiv nan videyo a, menm mwen menm k ap pale avè w la la, donk reyèlman, si m fè yon ti repetisyon ankò, m gen dwa, m gen dwa bon tou. Paske m santi, m santi m pale lang nan trè byen. Si w konprann sa m di w. Men, e pa lekòl m ale non. Men imajine w nèg k al lekòl yo menm, se tèt chaje. Donk, bon, bagay sa a, m twouve l reyèlman dwòl. Donk, Labib klè sou sa. M pa gen pwoblèm Dye itilize w, men bat pou gen renmen nan kè w. Sèvi avèk moun byen. Te gen yon predikatè ki te di nan yon asanble, pa, se pa lè w fin li pasaj nan Bib la ki fè w konnen w ka preche. Se pa lè ou fin tradui, ou fin bay entwodiksyon ki fè w konnen ke w ka preche. Ou konn sa k pral fè w ka preche? Se moun, avèk moun w ap viv, moun ki bò kote w, fanmi w, madanm ou, frè w, sè w, èske yo ka temwanye ou ka pale? Èske w, èske w yon revelasyon? Donk, m gen dwa li pasaj la la, m pa ka pale. Paske m pa diy. A men se menm jan an, se sa l di la. Se sa k fè m di w kreyòl la pi bèl. Mwen menm m pa konn kòman fè tout moun pa ayisyen nan, nan, nan. Èske w wè sa m di w? Kreyòl la esplike bagay la klè la. Paske fransè a yon ti jan twò bay, bay fancy, donk, reyèlman. Gen lè se yon bon kreyòl pou pale pou konprann sa k ap di a. Èske w konprann? Donk kreyòl la yon ti jan twò dous, kòmsi reyèlman l ap ba w ti bagay pou fè kò w sikre, menm si l ap pi, kreyòl la pike w li menm. Ou santi sa k ap di a. Èske w konprann sa m di w? Sa vle di se klè, ou pa ka pale an lang, ou rayi moun, ou rayi sè w, ou rayi frè w, ou ògeye, moun pa ka pale avè w. Ki lang w ap pale? Ki lang w ap pale? Men Bib la di sa klè la devan m la la mwen menm. Donk si tout bagay w ap fè yo la, kè w pa klè, ou pa, donk se kòmsi se yon klòch k ap sonnen. Kòmsi se yon tanbou k ap jwe, k ap fè bri. Pa gen anyen serye vre. Donk bat pou pa youn konsa. Paske sa ap trè mizerab. E m pa ta renmen youn nan nou k ap gade videyo sa rive nan yon dimansyon konsa. Alò, ou gen dwa ranpli ou pa pale an lang, epi ou se youn nan moun sa yo ki pa gen renmen nan kè yo, donk ou nan tout sa k pa bon. Donk, bat pou pa youn pami moun sa yo. Donk, kite Bondye se li menm ki an chaj, donk pa al fè eksè pale an lang. Kite Bondye li menm fè sa l fè. Se pa tout moun k ap pale an lang. Lang pa pou tout moun. Donk, pa panse si w pa pale an lang, ou pa pitit Bondye, ou pa gen aksè devan letwòn. Non. Donk, se yon mouvman radòtè, yon mouvman raketè. Donk, kite nèg ki pral lekòl al lekòl, ou menm chèche Bondye. An nou li 1 Korentyen chapitre 14 pou nou kapab tèmine, paske nou pap long, paske nou kwè nou gen yon twazyèm pati k ap vini, si Dye ve. An nou li dènye grenn vèsè sa a, pou nou kapab fè dènye deba a, pou nou kapab kite sa anlè. Paske lang anvayi lemonn. Avan w vire, ou tande yon iriamayasa. Donk, korama, ou konprann sa m di w, sa vle di, lang nèg la vire. Sa l ap di w pa konnen. Ann kontinye, reyèlman. An nou kontinye nan 1 Korentyen chapitre 14, le vèsè 33. Sa l di nan ekran. Car Dieu n'est pas un Dieu de désordre, mais de paix, comme dans toutes les églises des saints. Donk, se sa m t ap di nan de premye vèsè yo, nou t ap li la a, reyèlman. Donk, vèsyon kreyòl la, li menm, m pi renmen l toujou. Paske franse a yon ti jan twò, wè sa m di w, donk reyèlman. Li di konsa, Paske Bondye pa rele nou pou n viv nan fè dezòd. Bondye pa rele n pou n viv nan dezòd, men li rele nou pou n viv avèk lapè oubyen kè poze, tankou sa fèt nan legliz Bondye a. Donk, ou pa ka nan dezòd. Paske gen yon kout lang yon moun bay, se yon kout fil li gentan fè wi, epi lang li vire. Mezanmi, nan vay a blofè a radòtè. Nou rive nan yon tan, kòmsi m ta di w, w ap ou oblije ap kesyone tout moun nan tan. Men sa m konnen se ke levanjil rete levanjil, entimite ak Bondye rete entimite ak Bondye, e disèneman rete disèneman. Paske moun nan pa gen pè nan kè l, li ògeye, men se li k ap pale an lang. Donk, bat pou pa youn nan moun sa yo. Donk, m swete pawòl sa yo ede w. N ap rewè ankò nan twazyèm pati videyo. Ke Bondye beni.